M wè, bon, m pale pawòl la avè l, m wè l vire do l, m wè l fache l ale. E m ap tann li, m konnen fòk li vini. E la l rete fòk li vini. Oh oh, apa w vini? Kote w te ye la a? Apa w ap pale ti bwadis, kote w te ye la a? Non, yon sèl bagay k ap pale anndan kay la, pale anpil tata anndan kay la. Se sa m pa ka konprann anndan kay la la. Ebyen ti bwadis, ou mèt fache mwen, fò m ale, fò m pran wout la mwen menm. Fò m pran wout la. Fò m pran l, paske m wè w fache w ale, m panse w pa t ap tounen. M te deyò a. Ou te deyò a. Pòtò poutèt afè wout la m pale w fache, mwen menm ti bwadis fò m pran wout la kanmenm, m p ap rete, fò m pran wout la, paske peyi a pa gen anyen serye ladann la, mwen fò m pran wout la. Bon, afè de wout sa, chak jou se repetisyon, wout Miami, se, m wè m granmoun, m pa ka mache pa wout Ozetazini an. Sa w pa ka mache a, moun ki pi vye, ki pi vyeyi pase w yo pran wout la ou pa ka mache. Ti bwadis ann pran wout la, fòk nou pran wout la, nou p ap rete, fòk nou pran wout la. Bon, tann di w bagay mwen, ou pa annik poze pou al tiye nwa Ozetazini? Ou vle al pran lanmò Ozetazini? Enhen, kounye a se deyò la, ou fè tèt ou, tèt ou yo sanble fè ki fè w pale konsa. Fòk ou pran nan, fòk nou ale, paske isi a la pa gen anyen serye. Kisa k serye n ap regle la? Hein? Kisa k serye n ap regle la? Fòk nou pran wout la, Ti Bwadis, fòk nou pran l. Bon, tann di w byen, afè de wout sa ou pa andidan kay la ke mwen an. Se ou ki sèl fanm ki ka mache pa wout Ozetazini. M pa pral pran lanmò a menm. Ah, men m prale. E m pa prale pou rete isi. Ansanm pou n ale. Kidonk, w ap mare m mete m andidan malèt a ou? Ah, ah. Men jan w vle ale la konsa n prale Ti Bwadis, paske fòk nou ale. Fòk nou ale, paske isi a pa gen anyen serye. Imajine w isi a la Ti Bwadis w ap travay, ou pa wè sa w fè a lajan. Ou pa pral si n al Miami Ti Bwadis n ap fè plis kòb e dola nou pral fè. E kou y ap tiye nwa Ozetazini an? Kilè? Ou pral fè ti pase avan lè la. Ti Bwadis pa koute moun pran tèt ou non. Pa koute moun pran tèt ou deyò a non kounya kounya kè w sot pale la kèk moun ki pran tèt ou deyò a la. Moun, m pa gen moun ki pran tèt an, se moun granmoun pou tèt an mwen wi. Granmoun tèt an, ou pran tèt ou, kòman fè ou vin la nou pale byen fò kounya wap fè wap fè kòlè bagay. Ti Bwadis ann ale nou pa rete. Sa, si w pale, Degaje w, pran wout a w, fè wout a w. Ah, mesye, m gon moun ki t ap vini la wi. K ap vin kote w. Kote m? Wi. Kounye a w gentan ap fè moun pou mwen deyò a la, Ti Bwadis? Non, m pa fè moun pou ou non. Bon, m pa prete pou non, m pral jwenn avè l anba, m di m vin moute kay la. Ah, Ti Bwadis gentan fè moun pou mwen. M pral chache l pou ou. Pase li menm konnen lap kache met nan menw. Oh, pè a. Mwen la wi tonton. Ou fre wi. M fre wi. Lakay ou m ta pral la, ki wè w pral la? Lakay ou prale? Wi. Monchè, mwen pran kou lakay la. Epi aprè ou bay a men. Wi. Mwen te fè tèt ou cho andidan kay la. Kòman li fè tèt ou cho a? Ann ale. Mwen bay pawòl pou di tonton pa ka pran wout la. Ou pa ka pran wout la tonton. Ann ale, ann ale. Ann ale. Bay m kay la kounya la. Ki bagay sa? Bon m di w pa pran wout la. Ou mache twò rapid monchè, tann mwen non. Bon tonton, ou konnen m jwenn gason. Monchè pita m nou prèske rive wi. Wi. Ah! Monchè! Men kay la wi. Se vre? Wi. Ah! Ok. Ouh! Nou gen trajedi anndan kay la wi. Ay! Se kay la sa pito wi. Rantre non. Kay pou ou monchè wa chita. Bonjou madam. Bonjou, kòman w ye? Mwen byen. Ah, Ti Bwadis te di m de moun k ap vini, se ou menm? Wi, mwen menm wi. Ok. Se ti kòmè a sa wi. Se vre? Aha. Oh, enben se mwen ki t ap vin la. Ah, ok. Li t ap pale m non, m t ap vin la vrèman. M byen kontan rekonèt ou wi. Kòman w ye menm? Kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm avèk Jezi e pou ou menm? Ah, ou konnen, ou konnen kòman bagay, m pa bezwen di w, ou konn kòman bagay yo ye pou fi isi. M la. Ok. Apa pè a di m w ap pran tèt li pou l pran wout la? Non, se pa tèt li m ap pran pou pran wout la non, ou konnen. Imajine w isi a la, pa gen anyen serye. W ap travay, ou pa wè pou kisa w ap travay. Menm li menm, Menm li menm l ap travay, l ap plenyen. Bon, e mwen menm ki p ap travay. M chita yon kote, m pa fè anyen. Se pè a k ap fè tout bagay. Ou konprann? M oblije m wè kote k ap pi bon pou nou an, k ap amelyore nou an. M oblije di pou n ale, m te di pou n pran wout la. Men tonton m pa ka pran wout la, tonton m pa ka mache. Tonton m fè sik. Li pa ka pran wout la, m p ap kite tonton m pran wout la non. Ah, enben sa k fè l vini, pale al fache a, se ou menm ki t ap pale avè l deyò a? Wi, se mwen k ap pale avèk li, m pa dakò, m pa dakò pou l pran wout la. Ou pa vle l pran wout la? Fi a pa ka pran wout la. Ebyen, kòman? Si l pa pran wout la, kòman n ap fè? Kòman fè? Bon, se mwen menm ki pou rann li ti sèvis la, lè l sòti travay, mwen k pou fè yon ti bagay kite pou li la. Lè l vini, kiyès k ap fè yo pou li? Anben, ou menm k ap fè l, non, ou pa ka pran wout la, w ap rete. Enben, m ap rete. Enben, èske, bon, travay pa fasil pou fi. Travay pa fasil pou fi, men w ap jwenn travay anlè, w gen pou jwenn travay. An, sa vle di pou m fè tout tan sa isi a la, m pa janm travay, m gen fanmi Ayiti, m gen pitit. Sa pou di w se demen si Dye vle w ap rele yo di w gen plas yon kote pou w travay. Mwen sa di, lavi chè, sa k fè fi sa lajan sou mwen andedan kay la. On semèn pase, ay fouti transfè 680 reais pou 100 dola ameriken. Sa vin sòti yon foli, li pran wout Ozetazini. E m deja granmoun, granmoun nan, wè, m pa ka mache pou di m bay mache Ozetazini. Ebyen, se an favè mwen ye, paske m wè ou p ap travay pou lajan, pou w ap voye 680 konbyen reais Ayiti pou 100 dola. E an favè mwen ye, si m gen di sa an favè mwen, paske wout Miami, lè l al Miami, se dola k gen Miami, isi a la e pa dola k gen, reais ki gen. Wi, men dola l pral fè, men ou pral fè yon nonb de tan pou ou pase al Miami la, ou pral fè nenpòt 1 an e faksyon nan wout Miami an la e. Ah, Bondye ap pase avè nou kanmenm. Men moun yo Panama la, men Ayisyen yo Panama la, yo pa ka pase janbe non. Wout bloke, wout bloke, yo pa ka pase. M gen moun ki gentan rive lòt bò a la, yo gentan voye lajan Ayiti, ap regle yon pakèt bagay. Yon pakèt bagay gentan ap regle. Tonton, m pa pran wout la, m pa pran wout la. Tande sa l di? Lajan ameriken. Lajan ameriken vrèman vre, men w ap pran tan pou rive lòt bò sa. Alò, ok. Demen si Dye vle la, se twòp tan la yo lò yo bon, yo di w gon plas nan yon plas la pou travay. Si se mwen kòm fanm ki pa t ap travay, bon valè fanm ki ap travay, panse se mwen pral rele? Ah, tout moun gen chans pa w. M konprann sa w di a. Lavi chè a, se toupatou nan Brezil la. Se toupatou. Ou konn sa m ap di w? E pa nan vil sa sèlman. Men plas ou te ka ouvè pou nou konn kisa n ap fè. Si se Ayiti n ap tounen pou nou tounen. Eh!